ap remèsye manman m. E malgre lè l fenk ansent mwen, l te legliz. Se pa de konprime l pa bwè pou l jete. Chak lè m wè konprime, m rale kò m. M ba yo pase. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Yo pran anpil fèy pou m tonbe. Anpil fèy bwè. Anpil marèl jwe. Lè manman m ansent mwen pa de kòd li pa sote se 1 dous, 1 cho, sekou, mademwazèl, matmwazèl, Leni. Chak lè m wè sa m kenbe yon pati pou m pa tonbe. Mwen menm, m ap vin tonbe la a. M ap vin tonbe. Se pa de, e pa de marèl, bon bagay. E pa de marèl li pa jwe pou l jete m. M pa chwazi tonbe. Gade yon pwodui, e pa de klowòks ou pa bwè sou pwodui. Gade m nan je pou wè. Li te legliz, li pa t vle pastè legliz, li konn si l te ansent. Epi papa m pa t yon moun serye. Misye anba live la la wi. Papa m, nèg yo rele Roland Pierre, yon vagabon abiye. Sa w di m la? E se misye ki t ansent manman m. Misye pa pran swen m, li pa okipe m. Misye ka ansent fanm, li pa ka papa. Misye ka gwòs fanm, li pa ka papa. Paske papa se moun ki pran swen timoun, ki okipe l. Yon timoun 13 an, depi l fòme, l ka gwòs yon fanm. Men okipe timoun nan se yon lòt afè. Misye, m konn la l ap pale ak manman m, li pa mande m mwen non. M la, m kouche menm kote ak manman m, l ap pale nan telefòn ak manman m, li pa mande kòman w wè chen an kote w la. Li konn mande m, ou konn mande m, e mouche ou t ap pa pran pou li? Ou te ka pa pran pou li? Wi! Pa enkyete w cheri, pa enkyete w. Mèsi cheri, mèsi. Manman m te legliz lè l ansent mwen, Bondye fè gras. Ou konnen depi jèn fi te ansent nan tan sa yo, yo toujou ap bwè ti bagay pou jete timoun. Men mwen menm m konn sa m ta pral soti, depi nan vant m pwofèt, chak lè m wè konprime yo ap vini m rale kò m. Sa w wè la, e pa de nèg ki pral pastè pou li la. Gen nèg ki pral tou pastè la, pral fè pwofèt la pou yo ka vin gen fidèl k ap ba yo bagay. Sa w wè la, e pa de pastè m kreye non. Kote w wè m live sou TikTok, m sou Facebook sa la, m sou YouTube la la, e pa de pastè m pa kreye non. Sa w wè k ap fèt la la, gen nèg ki pral fè yo nan legliz yo tou wi. Sa w wè la, m kreye anpil pastè wi. Depi yo wè m fè on bagay, fò yo fè l tou. Di m te quiero. Nou ouvè bouch ou di m ishlibidish. Mwen di m ching cheng chong. Ey! M renmen nou anpil! Teste mikwo nou yo, teste mikwo nou yo, enjenyè teste mikwo kè yo mwen souple. Paske jodi a la. Epi tou, epi tou, gon bagay m pa di nou la. Gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Gon bagay m pa di nou. Nou wè m fre. Nou sispèk nou wè m fre? M chè tou wi. M chè wi. Ou wè se Alexander. Gad yon Alexander. Yeah! M chè wi. Hey! E pa fre sèlman pou nou wè non. Pa gade fre a sèlman non. Fò n gade chè a tou wi. Pase jodi a la se bèt a ti figi m pral manje, chita la fete, bay blag, griyen dan m, pran plezi m tande ti mizik mwen. Apre sa, se pa mizik evanjelik non. Ah ah. M ap fete fèt mwen nan mizik evanjelik. Kòman? E gwo bout konpa m pral tande la wi. Kiyès? Mwen menm. Anivèsè m rive m pral tande mizik evanjelik poukisa? Ah ah. Fèt mwen li ye m pral tande mizik evanjelik kòman? Fò m tande gwo bout konpa m la wi. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Epi mizik m pral tande a la se mizik ke ou konnen m se yon bèl gason. Ou ka tande avan w kite lesyèl. Pou yo mande m èske m konn kwaze ak Gabriel pou m di wi Gabriel e patnè m. E fanmi m li ye. E yo pral tande wi. Kiyès? Ki mwen menm? Ki mwen menm? Se mizik Sof lanmou k ap rete m pral tande la wi. M gen lòt bagay m pral tande, pa zafè m pral tande. Eh oh! E hasta na mañana mi amor m pral tande sèlman la wi. Kyèt! Sa fèk vini. Kijan? Ki mwen menm? Se mizik Sof lanmou k ap rete m pral tande la wi. M gen lòt bagay m pral tande, pa zafè m pral tande. Eh oh! E hasta na mañana mi amor m pral tande sèlman la wi mwen menm. Kamarad! M nan tande mizik evanjelik. lig ak moun? Yeah. Pa vin avèk ti boombox mwen la mete nan biwo mwen la e pase mizik mwen la m danse wi. Envite moun vin chante mwen. Epi yo kòm timoun yo peye mebèl pou mwen k ap vin di konsa m sou menm tande. E mizik sa m al tande? Hein? A m bliye bagay yo. E bagay sa m al tande wi. Mwen menm nan tande mizik evanjelik, e tande m al nan ranpli, jodi a fèt m al nan ranpli a pèsòn non. Ah, nan ki ranpli m te ye? Se bon gwo bout konpa m ap tande la, se gwo bout konpa m, gwo bout mizik rèd. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo redi l ankò gason. Yo reprann ankò. Se bon gwo bout konpa m ap tande la, se gwo bout konpa m, gwo bout mizik rèd. Pou m relax mwen la. Ah ah. An m pral nan tande mizik evanjelik, dat m ap tande evanjelik jodi a fò m vire bay yo. Fò m vire bay yo. Konprann mwen? Pa gen bagay konsa, jodi a e fèt mwen m tande sa m vle. Natirèl. Se pwotestan k ap fè ipokrit k ap vin di w m pral ranpli pou fèt mwen. M pa nan ranpli! M pa nan ranpli! Sèl sa, sèl sa, sèl sa m konnen m p ap ladan l, m pa nan dezòd lachè, jou anivèsè m, m pa nan bagay plezi, plezi fanm. M pa nan bagay konsa. E fèt mwen, m pa nan al rale giyon met sou mwen, nan rale pas pèsekisyon met nan lavi m. Kite m fete fèt mwen swa. M pa nan bagay plezi, plezi lachè, tankou m wè moun ap fete, ou gen plezi ou pran fanm. M pa nan bagay konsa mwen menm. E fèt mwen, m rete m fete, m tande mizik mwen, kòm m pa bwè alkòl, m pran 4 koka. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. M sou. Kiyès? Mwen menm? Kou m fin bwè 4 koka, m ap bwè 4 koka 2 siklòn. Epi m sou la, epi m ap tande gwo mizik mwen la. Sa se gen isi. Si lè rive nèg yo m pa konn kiyès k ap kondi mennen m lakay. Jodi a, jodi a m ap bwè 4 koka, 2 kola kouwòn, 2 siklòn. Mwen menm, n ap tann yon bagay. E lè m fin, m ap fè foto boutèy yo mete. Foto boutèy yo. M ap fè foto boutèy yo met la pou n wè yo. Mwen menm, m p ap bwè alkòl, men m ap bwè koka wi. M ap bwè 4, m ap bwè 2 siklòn, 2 kola kouwòn. M ap bwè yon Fanta. E fèt mwen, m pa ka bwè byè, m pa ka bwè kleren, m pa ka bwè wiski. M ap bwè gazez yo, jiskaske demen madi lè n vini an nou wè vant mwen gwosè.